Bonjou mesye, dam, kijan nou ye? Jan nou konnen l deja, non pa m se Roody Brown. Mwen se kameramann, pwodiktè, e aktè, eksetera. E mwen se direktè e chanèl Hollywood Haiti. Ok, jodi a la m vin la pou m di nou kijan sa te ye nan Akayè. Rèn Selina te live nan Akayè. Mesye dam yo kraze sa plat. Yo bay piblik la animasyon, yo, ah, moun rele anmwey. Mwen menm, m pa t ap ka kite bèl evènman sa pase pou nou pa wè ansanm avè m kijan sa te ye. Se sa k fè mwen t ale antanke kameramann pou m t al filme e kijan sa te ye pou nou. Kote Rafelay, Pè Zabi, Pè Kolo, Anpami, e avèk tout lòt jèn talan yo te kraze sa plat. Se te premye edisyon. Bon, m felisite yo anpil. Bagay la te byen pase. Byen, byen, byen pase. Felisitasyon. E m pral fè nou gade avè m kijan sa te ye. Gade l depi nan kòmansman pou jiska lafen. Tonton matant leve nan diskisyon, sa yo pa dwe genyen yo. Nou tout se sèl fanm. Sa k gen la? Oh, Dodo, ou vin la, m konnen gen nouvèl. Ki jan nouvèl la menm? M konnen gen nouvèl. Non men, ou konn nouvèl la deja. Ki nouvèl? Ou sou katye a ou pa ka pa konnen. M sou katye a, Dodo. Dodo, m gen afè pa m pou m regle. Ou tande sa m di w? M gen lekòl mwen, m gen bagay pou m jere, Dodo. Kote m ka veye afè moun? Sa grav. Èske w pa pran nouvèl sa menm? Ki nouvèl? Oh. An ou sonje w pa konn bagay sa menm? Ki bagay, Dodo? Ou pa konn si Rafelay gon yon lasirèn k ap vin nan dlo menm? Ah. Dodo, mwen m p ap kwè w. Ou konn sa k fè m p ap kwè w? Ou di dis, ou di dat. Pa gen anyen. Dyaspora, madanm ni ap twonpe li, se ou k konnen. Pa gen anyen ou pa konnen, Dodo. Kounye a w di m lasirèn. E ou k ap konn sa? Sa ki ra. Tande m non men. M ap tande w. Se sou zòn nan ye. Sa k ap pase? Wi, wi. Ah, Dodo, ban m di w yon bagay. Enèji sa w genyen w ap pale afè moun. Poukisa w pa pran pou travay l ap itil ou demen? Tripotay pa djòb menn. Nan òganizasyon veye afè moun w ap travay. Bon m di w bro. Se yon eritaj li ye. Kòman eritaj sa? Bagay sa se depi sou gran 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 grann mwen. An e sa pral pran nan fanmi w? Men sa ki la, e pa vre. Nan simetyè w prale wi menn, pale nan afè moun, dyaspora se ou. Avan yo di m konsa, gon elèv nan frè nan lekòl frè a k ap kwense moun met moun timoun sa yo. Kote w konn bagay sa? Sa ki la. Ou pa konn bagay sa? Sa ki la. W ap redi yo konn jan m ye a. Dodo, Dodo, ou mèt ale. Dodo, ou mèt ale. Tanpri, lè w gen pawòl ou yo, al nan radyo Zenith, al bay yo. Pa vin bò mwen. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Se toujou konsa. Ou konn pwoblèm nan, ou menm ki vin di m, ou pral di sa Kira te di w. Ou mèt ale. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. M prale, tande frè m. Ale, frè m. Si m jwenn Gaby, Gaby ap eseye tande. Dodo, ale, Dodo. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Dodo mèt ale. M se konsa. Avan yè m ap pale avè l, li k vin di m l al di sa Kira te di l. Li mete m nan zen. Sa pa stil mwen, sa pa sans mwen. Mwen konsa. Oh. Gaby. Yo, sa ki a, sa k ap fèt, frè? Monchè, e pa nou. Nou la menm. N ap bouje. Sa k ap fèt? Ah, trankil. Ki mwen t ap pale a Dodo, sa t ap pale la, Dodo? Monchè, Dodo s on nèg ki p ap kite. Malgre tout sa n fè pou Dodo nan zòn nan, Dodo s on nèg, m bay Dodo yon ti djòb kawach, li kite l. Se afè tripotay, veye afè moun sèlman n ap fè. Veye afè moun. Fò n desitire sa. Lè moun nan vin di w, fè l malonèt. Li pa pral di w te di l. Se paske nou toleran. Nou aksepte misye ap vin bay tripotay, vire tounen. Fò n kòmanse kwape misye. Monchè, sa ki la, tande, tande frè m. Ou radote twòp papa. Oh. Ou pa ka tann moun pale menn. M ap tande w frè. Sa ye la, pòtpawòl ou ye menn. Tande, pale. Tout moun konnen Dodo jouda, e pa sa m vin jere la frè m. Anben, wo bagay ou vin moute sou mwen. Nan moman an, ba ti bezwen sa ou kase bèk li frè m. Ah. Gaby Zo, ban m di w bagay. M bezwen bèz la, m bezwen eral. Gaby ap touye oh kase pou mwen nèg sa yo. Ah. Ban m di w bagay Gaby Zo. Eral leve avè n. Pa gen ou pa di m frè m, pa gen ou pa di m. Gaby Zo. Fòm jwenn bèz la, fòm jwenn eral tou. Gaby Zo pa tande m tou, ou pa ka ban m kou Gaby Zo, m pa timoun, m ka respekte w, fò w respekte m tou. Pa ka ban kou, si w pa fè kou a frè m. Se pou fè l wap pran papa. Gaby Zo ban m di w. Pè Zabi s on granmoun li ye. Granmoun yo, nou dwe yo respè. Se vre se yon granmoun ki pale sa l pa konnen. Se vre se yon granmoun ki malfektè. Pè Zabi se yon nèg. Li te ka yon moniman pou nou. Pou laj li, pou eksperyans li. Men, pa pou otan men pou gade sa l fè pou di m w ap bat li. M pa aksepte avè w. Eral ankò, Eral se zanmi nou. Si w di w ap bat Eral, w ap bat mwen, w ap bat Rafelay tou. Pa gen moun p ap bat frè m e sa m di w. Depi moun nan mal kanpe baz w ap bat li. Frè m, awogans ou ale twò lwen. M ap oblije ale. Awogans ou ale twò lwen. Ou ale nan bouda w frè m, nan fant bouda w ale. Ebyen, Ki te mete pou bouda m pap fè menm jan avè w paske nou pa gen menm edikasyon. Ki te mete bouda w. M pap fè menm jan avè w. Ou mete rezidikasyon m pa konnen m mèt monchè. Gade kaka la. Se pa yon kote si pa gen moun la mèt ap touye m fout yon gwo souflèt nan figi w la menn. Ou pa fout fè m nève wi menn. M fout di m ap bat ou moun. John John poul la vin pale kaka. Yo, yo, Gaby, sa w gen la? Non, m pa nan pale avè w non mafya. Sa m gen avè w? M pa nan pale avè w m di w non, jere mikwo a pou mwen. Ah monchè, ou pa ka parèt sou mwen konsa monchè. Yo m di w m pa nan pale a moun frè m, m gentan fache menn. Kiyès ki fè w fache konsa? Sa ki ka fè m fache menn, m pa ka di m ap bat pè Zabi menn. Pou mwen twòp sa pa kritik w pa bat li. Ah, ou gen rezon, ou gen rezon pou w fache sou misye paske m fèk sot pale a misye la, li voye m anlè menn. Dèmi ak toure m, pè Zabi m ap tann. Yo, pandan m di w sa menn, èske w pran nouvèl sa? Rafelay menn, rafelay, rafelay reklame menn. Ap reklame, ap reklame a. Espri nan dlo menn. Bon se pa sa m ap jere frè m. E pa espri m ap jere papa. E la e lari m ap jere menn, pil bat bann mwen menn. M gen pil fanm mwen la m pral fè ti krèy mwen la e pa bagay sa m ap jere papa. Gaby. Ki bagay espri m sa ap pale m la? Ki mele bouda m Sa di sa pa tande pou pa tande m tou. Bagay sa yo jouda sa yo pa pran yo menn. Gaby se pa jouda m ap fè non. Sa mwen a li m ap pale. Yo pale m de ou men konsa ou ye menm wi konsa ou ye menm wi frè m. A men mal ou e nesans mwen. M reziyen m. Yo fò chanje papa. Kijan m pral chanje ankò? Nou fò chanje frè m. Ou ka fè jouda sou tout moun. Gen mi ap touye m. Ou fè jouda sou mwen m pète figi w. Gaby. Fè jouda sou mwen pou w wè. Sa di m m. Al di m t ap fimen bòz. Al di m t ap fimen bòz pou w wè sa m ap fè w. Di m t ap pale di m t ap fimen sigarèt pou w wè sa m ap fè w. Ou mèt di l wi. Gabyson monchè, pou sa w te fè sou mwen konsa? Se jou nou ap mache pa al di m t ap fimen bòz nou. Al di m t ap vale tafya. Lè m kenbe w fout fout figi w. Djòl kaw. Oh, Gabyson konsa menm? Yo mafya. Yo jere tanperaman frè m p ap ka rete non menn. Mwen pale tenten frè m m lage. Gadon tenten mesye. Ou pa la Stakira, li voye w anlè, men pou n pa la sa menm li soti pou l bat ou. Hey! Gadon tenten. Do! Do! Oh! Ou tande bagay yo, papa? Pè Zabi. A men ou konnen nou la anba syèl bye a? Pè Zabi m gen pwoblèm la wi. Monchè, fò m di w, m panse w konn bagay yo tou. Ou konnen rafelay gen espri ki ka mennen nan dlo. Woy! Ou pa konn sa? Non, m poko konnen non dlo. Si w pa di m dlo, kòman m ap fè konnen dlo? Dlo. Pè Zabi, m al pa rasta Kira. Nèg sa yo fè konnen jouda m ap fè wi. Ni Gaby, Gaby fèk sot pa la li soti pou l bat mwen wi. E vre? Oh. A di rafelay di w konsa, li gen dyab ki reklame l anba dlo. Oh, se pa rafelay di m sèlman non, m wè a de je m wi. Devan mwen mwen non, tout ap pase m do devan mèt m nan. Ban mwen mèt do m konnen byen non. Pè Zabi, bèl fanm. Sa ta di yon chinwa. Wey. Li bèl anpil, bèl cheve long. A vle di dyab la, si yon dyab ta vle reklame se rafelay ti krizèt la li ta vle reklame. Bon, mwen m pa ka di anyen nan bagay sa. Ah, bon. Fanm nan bèl. Bon tounen kraze m, e la m pral wè si gon dyab ki pou chwazi rafelay, si se rafelay li pou chwazi. M pral wè si rafelay pa gen ze sa nan men. Pè Zabi? Se mwen ap di w sa. Pase mwen menm se kiyèbwa m ye, pa gen anyen m pè. Wè. Pè Zabi bagay yo rèd. Oh! Men misye menm, li gen chans. Ou mèt ban mwen do. A vle di, li kontan di tout bagay yo. Oh, oh, maryaj la planifye. Do ban m kè w non do, m pa pè w non. Maryaj la planifye wi. Li pral marye anba dlo. Tonnè kraze m! Bon, si pral marye mwen m ap fout la. M ap fout la. M mèt pase anlè, m tann zèl mwen tonnè kraze m pa gen anyen k pou fè m pè. Wè. Monchè, pè Zabi. Mwen m sezi wi. Bon ou menm ki malfektè sou zòn nan ou pa jwenn chans sa e rafelay. Tonnè kraze m, si pa pou. rezon pou yon sèl kout boul la wi. Mwen w ap di malfektè a, e mwen ki te touye manman w? Mezanmi. Hein? On kesyon m te poze w malfwendeng, ti krizèt. Men bèlmè, ou pa tou mache avèk vizaj ou? Avè m ou ye a? Tout moun ap konnen sa w ye. Ah. Tonnè kraze m, mwen m ka fout on sèl kout bout la, m fè w rale tankou se koulèv vèt wi. Men mezanmi poukisa ou oblije nève sou mwen? Bon deplase w la. Deplase w la. Deplase w la. Oh. Ah ah. E deplase m di w deplase w la wi. Bon te vin jwenn mwen la pou m deplase. Ah pou m pale pou m di w tout bagay sa epi tou pou w ap voye m anlè konsa. Ou te sipoze peye m wi. Oh. Do. Se de bagay ou pa konnen wi. Gen de bagay ou pa konnen. W ap foure dyòl ou nan zafè moun ki pa gade w. Rafelay vin a yon wouzi, a yon gwo galil. Gade se konsa li vini pou li fizye m wi. Oh. Pou dyab mwen wi. Pou dyab mwen, dyab mwen reklame m wi. Talè. Sa vle di, e ou li reklame? E mwen, kounye a li pran pòz li fè yon rèv. Kounya li pase. Woy! Ah men jan m panse ba yo pa konsa. Kòman? Jan m panse ba yo pa konsa li ye. Kisa l ye? Sa w bezwen? Ou se yon nèg ki toujou ap foure dyòl ou nan zafè moun. Depi avan yè, Rafelay fout mwen yon sèl, gade m pran yon fizi m mouri 2 fwa wi. Mwen ka nan antèman la. M mouri 2 fwa wi. Hein? Mwen ka nan antèman la wi. Ah ah. Ah bon, ou fou monchè. Antèman m chante. Nèg yo tere m wi. Bon, bon, Mezanmi. Bon, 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 wè, wè, wè. Sou, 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 sou gen granmoun nan bouda w. Devan gwo dyab la, devan mèt lisifè, devan mèt kriminèl pase 100. Atake m. Bon, bon, mezanmi, mezanmi mande m lagè. Kote moun la ta menm fè gè a misye la? Mezanmi mande m lagè. Bon, devan kraze m. Bon, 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 bon. Mezanmi mande m lagè. Devan, devan fout jwe la frèt. Devan mèt olom nan. Kraze, bon, m ap fout pouse zèl sou ou la kounya la. Bon, mezanmi, sonje m di sa, gen don, gen foli. Mezanmi, ou son foli malfektè. Ou pa ka trete yon poul. Plizyè fwa gen moun ki konn vin jwenn ou pou trete yo, se kote m ou vini. M ap di sa pou vo. Kòm ou di w gen dyab pase m, enben nou pral wè sa. Rele dyab pou yo. Mwen menm pral rele madanm mwen, rèn nan, k ap sot anba dlo k ap vin la kounya. Si nou dakò fè m tande nou, e lanmou. Mezanmi, rele dyab pou yo. Mezanmi, si nou dakò, bon. Tonnè boule m, mesye. Kote lanmou ap monte, ou pa anyen. Ti krepete tankou w. Konbyen moun la k panse m pa ka pèdi devan misye? Konbyen moun la k panse m pa ka pèdi devan misye? Bon, mezanmi, kòm ou di w ki dyab, rele dyab ou a. M pral rele dyab mwen kounya, ou fè m fache. Devan mèt kriminèl, devan gwo dyab la, devan dyab ki chita anba bouda Bondye a, devan mèt kaplata, m pral desann ou sou nou Ginen an, sou nou Lafrik Ginen an, jenerasyon an jenerasyon. M pral wè. M pral wè si w ka gen konba sa. Bon. Kraze, kraze bouda w. Èske w fin rele dyab ou yo m mande w? Kraze m bon m gade. W ap bay toujou? En grenn pran mwen nan. Pouse kò. Bon, mezanmi di pouse kò n. Bon, nou sonje m te fout misye makoukoulou, bon m pral mete l. Èske nou dakò m mete l? Bon, m pral fout mete l. Rafe! Bon, m pral tiye misye la. Bon, mezanmi, m pral bliye sou tonton m. Rafe! Ou mande m lagè, non, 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 mezanmi pa gen rafe la. Rafe! Rafe! Rafe m di w non rafe! Sa k pase? Tonnè kraze m! M ap mande w rafe! Bon, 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 m pral wè si mezanmi ka manje m. Bon, m pral rele madanm mwen. Rèn Selina, se ou menm ki mèt lanmè a. Parèt kò w pou fè yo wè w. Rèn Selina, se ou menm ki mèt lanmè a. Parèt kò w pou fè yo wè w. Rèn Selina, se ou menm ki mèt lanmè a. Parèt kò w pou fè yo wè w. E pou djab la mete misye. Bon, ou pa ka kouri. Bon. Ala! Nou pa t anvi wè l? Ebyen, reponn li non, mezanmi. Sè Kala. Sè Kala, bonswa, Sè Kala. Bonswa. Se ou Anpami voye? E wi, se mwen k ranplase Anpami. Èske n dakò, mezanmi? M oblije dakò, paske mwen pa mi voye pou li. Talè, apa Miguel pa vini, pou m jete yon kou atè a ankò pou m wè si l pa parèt. Anpami si w la parèt anpami. Anpami si w la woy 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 woy. Woy kòman nou ye? Wouch manman! Hey! Sa k ap fèt menm moun Akayè? Nou la! Yo di m nou fò nan fè, yo di m nou fò nan nan bannann sèlman. Èske e vre? Wouch man, oh kèt! Bonswa. Bonswa. E kèt, si Pè Kolo pa la silvouplè? Ou pa wè Pè Kolo pa la? Kèt mesye. Je w pete? M renmen fanm sa m pa konn kijan pou m rive sou li. Wi e e Kalou Kalou e e e Kala Eskize wi Kala wi Kala Eskize pou ti surnom an. E Kalou E m gen plizyè jou e m ap gade w isi a. Chak kou m ap gade w m pa alèz. An ou te mèt alèz wi anpami. Kolo pa la, kolo pa la. Non, lè m di w m pa alèz la. Kèt, Jezi papa. M pèd pawòl. Kijan pou m rive sou li la? A pa gen bagay kaka, yon jènjan tankou m monchè a. Monchè, e sè Kala, ou konnen m renmen w. Ou serye? Ou pa wè byen nan je w? Ou renmen m? Eh, poukisa w di sa sa Kalou? Anpami, ou pa janm chanje non. Depi m konnen w m renmen m, ou toujou a menm ti inifòm sa sou ou wi. Se yon lekòl, ki kolèj ki bay li? Eh, non, eh, eh, non, eh, Kalou, Kalou, sa, Kaline, ça c'est mon style. Ça c'est mon style à moi. Bon, pou Kalou, ou pa wè m tou sitou, gade pye m, gad koulè pantalon m, gad koulè chemiz mwen, hein. Ah, on jènjan tankou m, hein, on jènjan tankou m, hein. Ah, sa se Kala. Ou wè sa k anba li a, hein? Gade m anpami, gade m byen pou wè. Ou wè m byen? Èske w wè kiyès ki devan w lan la? Ou tou santi zèb. Ay fout. Dayè kolo pa la, ou wè kolo pa la, deplase w la. Nan kèt. M santi zèb. M pa konprann sa m wè la. Avan m pale, ban m salye fanatik mwen yo. Kote fanatik Pè Kolo, fè m wè nou, fè m wè nou, konsa, konsa. Ey, se pa fanatik Pè Kolo yo sa sèlman. Pase se pa ti zwazo ki la, se moun ki la. Fò m tande fanatik Pè Kolo yo, konsa, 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 konsa. E, m gon fanm ki dwe m la. M gon fanm ki dwe m la m wè l. Se nan chemen jennen yo kenbe chwal malen. M gon fanm ki dwe m la, m wè l m ap al touche. Ou te pran 5 dola m pou te ban m on lage. Kounye a mi kote m vin wè w vin mawon. Tonnè kra, èske nou vle m kenbe li? M pral kenbe bouzen. Men ou, fanm chenèt sa, men, men, men bouzen, men bouzen, men bouzen. Ok, antouka m pral frape m talè. Bon, ban m di w, ban m di w, poul boure, sa w vin fè la? Oh, Kolo, kòman w ye la? Se w zanmi? M te pase wè w epi m jwenn sè w la la. Sa w t ap di l la? Depi nan wout la m tande w ap radote avè li, kisa w t ap di l? Enben w konnen zanmi m pase wè l kòmsi yon senp salitasyon m di l. Men atansyon wi pou w pa ba l kolera paske. Antouleka m kite nou ap pale. Ok, pa gen pwoblèm cheri, ou mèt soti. Pase boul mikwòm sa a, l ap ba w enfeksyon lè l kanpe bò kote w. Kolo, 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 m pa renmen sa w di a. Kiyès ki bil moukob la? Eh, ban m di w, èske w prezantab? Kòman m pa prezantab la? Hein? Kòman m pa prezantab la? Kon ou menm se tankou se kochon, se nan pak kochon pou ta rete pou ap bay kochon manje wi. Pè Kolo, ban m di w, menm si se pa pè m pè pou manje w, pou manje m, m ka lave w wi. Tonnè kraze m ou pa ka lave. Mwen met dyab anndan koko san plim, tonnè kraze m ou pa ka lave. E poutèt ou anperè a, poutèt ou anperè a, w ap radote. Monchè, men, monchè, anòmal, sa m ap di a m ap fout di l. Wi. Monchè, e zanmi m ou ye, pa vre Kolo? Wi, wi, m te, m te, m te. Wi. Devan sè m nan m pa fout gen zanmi. Monchè, sò la, m vin kote l. Sa fè plizyè jou la m ap bay la m gon boul nan kè m pou sò la. Oh, epi w pa eklate boul la? E renmen m renmen l wi Kolo. Renmen? Wi. Oh. Sè m nan pa CNE non. Poukisa w di sa? Li pa CNE, m pa kwè si l te CNE ou ta wè l ap ranmase fatra nan lari a. A vle di Pè Kolo m twò raz pou m genyen kamyon an. Ban m di w yon bagay. Cheri fon vire pou wè w. Gade dach la, gade dach la, gade dach la, gade dach la, gade dach la. Ou ta mete. Enben, Pè Kolo, m pa gen pwoblèm avè w. Si w ap sizestime m poutèt konpòteman m, poutèt abiman m, m pa gen pwoblèm avè w. Sa sèlman m ka di w, mwen menm, ou wè lanmou, lanmou pa gen limit. E pa la. Lanmou pa gen limit. M gen dwa renmen l. M gen dwa renmen l. Èske w wè, ou wè l ka renmen w tou? Ou wè l ka renmen w? A vle di poutèt stil mwen pou jan m abiye? M pa gen pwoblèm. Ban m yon bagay. M pa gen pwoblèm. Ou wè la, se palè nasyonal ki la. Se senatè, depite, dyaspora. Se yo k ap pakin machin devan. Ou konprann? Konsa, konsa, konsa. E moun sa yo vle? Nou pa pran nèg a bouwèt, ou mèt ale. Ou mèt ale. Enben. Ale, ale, yo di w, ale, ale, yo di w. Yo di w ale. Tout ale. Vin anbarase moun nan. Ba, cheri, kòman w fè pran sant nonm sa a? Depi lè mesye sa a vin la, depi lè l ap frape sèlman, sant li prèske dekonpoze m la wi. Li tankou on sant malonmen wi. Li pa janm chanje non, ou menm kote w jwenn stil sa? Ok, chouchou, ban m, m ap fè on vire la. Ou tande sa m di la? M ap fè on vire, m pral gade la si m jwenn on ji la pou m bwè, paske m santi gòj mwen sèk. Pote youn pou mwen tou frè m, tanpri. Dakò. Mesye, gade on djaz non, mesye, gade on djaz non. Kraze m. Bon, wè, moun ki pran w lan se bat chat pou l ap ba w sèlman. Wi. L ap manje anba w. Pa gen pwoblèm cheri, m ap vini. Tande bon. Ebyen ok frè m. Dakò cheri. M pa konn kot mesye a sòti, li tou santi bouk kabrit, li pa wè kiyès li renmen se mwen menm. Nèg k ap vin dedwane m nan, nèg sa ap gen etikèt wi. Bonswa, sè Kala. Bonswa, sè Kala. Kòman w ye, mesye? Oh, on frijidè ye? Ou abiye tout e blan. Sè Kala, Bondye voye m lakay ou jodi a. Bondye menm ou di. Kala, Bondye voye m Ou te mèt fè w kite pisans ou a. Sè Kala, Bondye voye m lakay ou maten. Sè Kala, Bondye voye m lakay ou maten an. M ap tande nouvèl Bondye voye pou mwen an wi frè. Yè swa pandan m ap dòmi, sè Kala, mwen wè se ou menm ki nan de bra m, sè Kala. Jezi! Sè Kala, gade m ap dòmi, sè Kala. Se ou menm sèlman m wè devan je m, sè Kala. Konsa menm? E sa k te rete? Sè Kala, mwen wè pandan m ap dòmi, m wè se ou menm ki kouche bò kote m, sè Kala. Sè Kala, m renmen w anpil. Mwen menm ou renmen konsa? Waw, depi lè ou te parèt legliz la, sè Kala, mwen wè w. Waw, de zye m fèmen, m ap fè rèv, sè Kala. Ok. M renmen w anpil, sè Kala. Ok, pastè. Sè Kala, ban m di w ti bagay, sè Kala. M pale twòp kreyòl avè w, Sè Carla. Ban m pale franse avè w. Sè Carla, je t'aime. Sè Carla, ban m pale avè w an franse. M ap eksprime m an franse, Sè Carla. Sè Carla, je t'aime pour ta couleur. Men ni, men bagay la. Sè Carla, je t'aime pour tes yeux doux. Wow! Sè Carla, je t'aime pour d'autres choses, Sè Carla. Kòman pou m di w ke m renmen w ankò, Sè Carla? Ou fin pale? Èske w fin pale? Wi, Sè Carla, m ap tann repons ou, Sè Carla. Mwen menm, m pa vle w, m pa renmen w, ou twò nwè, ou twò lèd. Lè fini w abiye an frijidè, m pa bezwen stil kon, stil moun sa pa nan stil mwen. Ou pa wè? Sè Carla. On moun tankou m, Sè Carla. m pa ta ka pran w. Bondye beni w, Sè Carla. Bondye beni w, tande. Bondye beni m deja. Moun w ap pran, Sè Carla. Moun w ap renmen, Sè Carla. Anfòm nan, se Bondye k beni m ta renmen Bondye pran plezi nan moun w ap renmen an. Amèn. Ke Bondye beni w, Sè Carla. Amèn, amèn, amèn. Gad figi mesye a vin deranje m la. Kote l soti? Kèt mesye. Bonswa tout moun! Kòman nou ye? Felisitasyon, nou bèl anpil! Vrèman kontan wè nou. Bonswa la belle. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Anfòm? M anfòm mesye, kòman ou ye mesye? Trè byen ak Jezi. Silvouplè, Pè Kolo m te bezwen, misye pa la? Woy, Pè Kolo pa la non, men genlè pito m al pran chèz pou ou wi. Bon, pa enkyete w non, sòf ke misye m te bezwen, si w di l pa la. Woy frè m ap vini kounya wi, l al achte yon bagay deyò a mezanmi. Rele l pou ou mesye. Bon, l t ap vrèman enpòtan paske m bezwen misye la. Mezanmi, ban m yon ti tan, m ap rele l pou ou. Mèsi bokou. An pasan, m ap felisite w, ou trè bèl wi. Wi, mèsi mesye. Dakò, pa gen pwoblèm. Alo, men bon mesye sot vin kote w wi. Li trè bo. Ebyen ok, dakò. M ap di w 100 000 mèsi. Li di l ap vini wi cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm non. Waw! Ou trè cute. Mèsi. Ou nan stil mwen wi, gade bèl cheve w. Mèsi kanmenm pou tout felisitasyon sa yo. E de mèm pou ou tou, ou nan stil mwen tou. Waw! Mezanmi, wouch. Tèt chaje. Mesye sa, e nan djakout mwen pou l tonbe. Sa se moun pa m nan. Ou anfòm mesye? Bon, gras a Dye m anfòm wi. M swete ke depi ke m fin wè w la la, m vrèman santi m anfòm, m an plèn fòm. Ok. De mèm pou ou, ou anfòm? M anfòm wi. Fason m wè w la la kanmenm ou anfòm. M anfòm. Dakò. Onorab Pè Kolo. Sitwayen pa m, kòman w ye? Trè byen, ou konnen m antre la so m fèk ateri, ou konnen se afè pa m, ou se zanmi pa m. Depi avan m pati, m t ap trip anfan, tout bagay oke kounya la, m antre m di m pa ka pa vin wè Pè Kolo. Se sa, se sa m wè, li sanble yon sitizenn. Pè Kolo, ou konn zafè pa m ou ye menn, sa k ap fèt menm? Non, non, nou la, nou la. Ou pa avanse pi pre, avanse pi pre. E ou konnen, pa gen pwoblèm non so, m avanse pi pre deja, ou konn. Ok, ok. E ou menm, kòman w ap fonksyone menm? Bon, nou byen, machin ou andeyò a, bay, bay sa, machin. E wi, machin mwen deyò a, wi, e m gen nenpòt 2 sekirite avèk lòt 2 machin avè m la. Ok, ok. Ou konnen Pè Kolo, sa fè pa m ou ye. Ok, ok. Ou pa te bo li lè ou vini an? Ou pa t bo li? E bon, wi. M pa t bo l non, men salitasyon an, m te vrèman ba li l. Ok, ok. Ok? Apre sa, sa w regle menm? Se pran chans ou la wi. M renmen l wi frè m, m renmen l. Nou pa nan ti boul mikwòm non. Non, non frè m, m renmen l. Ok, wi, m t al pale avè l paske m t al achte yon ji, m pa t jwenn ji a, m te oblije al di l sa. Ou konprann? Wi, e sitwayen, nou p ap ba w manti, monchè, m sonje w, m sonje w, ou konn tande m sonje w, m sonje w anpil, mezanmi. Pè Kolo! Wi. Malgre w sonje m, M rete kwè m chonje w plis. Wi, wi, wi. Paske m ap panse avè w, m di m anvi wè w. Se yè m antre, jodi a la a, pa gen wout pa bwa, fòk m antre pou m ka wè Pè Kolo, zanmi m, patnè m. Wi, wi, wi. E, a di, fò m pale avè w. Se sè a m genyen an, e ta sanble m wè je w dous pou li. Mwen, m pa gen pwoblèm non, mwen. M pa gen pwoblèm non. Ou konprann? Pè Kolo, ou konn zafè pa m ou ye deja. Wi. Nenpòt sa k ap fèt, m ap di w. Wi. Ou gon bèl sè. M ap felisite sè w la. Li gen bal anlè. Li gen bal anlè. E, m wè sa. Bagay oke. E, anlè 8, anba 92. Wi. Bagay serye bòdè. Wi. Bon bagay. E, Pè Kolo. M vin avèk 2 machin la, m rete kwè gen yonn nan machin yo, so. Paske nenpòt sa k ap fèt, ou konnen fò, lè a fò okouran, pa konn a tout machin yo. Ban m di nou yon ti bagay. Fò nou kale je nou pou nou konnen ki moun n ap ranmase. Pa janm pran fatra nan lari. Men gade kote yon dyaspora vini fout yon machin. Hein? Sa nou di pou sa? Konprann? Se bagay serye. Ou konnen nou menm kote nou pase, zèb pa pouse, e tout bagay ap fèt an lòd, tout bagay ap oke. Ou pa ka gen sè w sa a, Pè Kolo, si w ta pye pou toujou ye nan pye. Si w gon nèg ki renmen sè w la, pou lavi l pa ka chanje, mwen menm Smith, jodi a mwen antre nan lavi sè w la, pou m met lòd nan dezòd, pou m met Pè Kolo alèz. An pasan m wè w gen vizitè, Pè Kolo, sa k pase? Bonswa. Bonswa, sitwayen. Kolo, kòman w ye la? Oh. Kote mesye sa soti ankò la l vin deranje moun la? Nou antrave isi. Li wè moun, li wè moun gen etranje l mesye sa. Eh, nou bwèt fatra la wi, ou mèt al jete bwèt fatra a. Al jete li. Wi, nou te gentan sanble fatra a dèyè a. Kolo se yon pami lòt level wi. Ta sanble level la kouri kite w anpami an k rete. Nou te gentan sanble fatra a anpami ou te mèt al pran l dèyè a nan kwen an. Kote nou konn met fatra a? Ou konnen l deja kote fatra yo konn ye a, kote doum yo ye a. A vle di se fatra m konn ranmase pou nou. Ou pa wè se Bob Marley ki la a? Louki Doubi. Ok oh! Nou gen etranje? Pè Kolo frè m, m te byen bezwen yon jeran wi, w ap fè m jwenn yon jeran silvouplè? Wi, wi, men li, men jeran, men jeran, men jeran. Ou mèt, ok frè m, pa gen pwoblèm, m ap pwofite di w mèsi, jeran sa a pral byen pase avèk Smith. Li ranmase twalèt chyen byen wi. Wi, e m te di sa, m pa t di w sa, m pa t di w e jeran m pou ye. Ou te bezwen m pou fanm, m pa t di w sa? M te di e jeran m pou ye. Pè, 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 pè Kolo. Mwen menm mwen pa mi kòmsi ki jeran an. Pè Kolo, ou konnen m gen kabrit, m gen kò, se yon gran dòmi wi Pè Kolo. Gadon an se nan mouda w mwen m gen machin. Pè Kolo, di zanmi w lan, se pa kabrit, se pa bèf, se pa bourik ki la jounen jodi a. Se yon kesyon de rezidans k ap pale pou le moman. Se avyon l sot moute l desann la. Mwen m gen yon machin mwen an se yon woumè wi. On woumè k pakin devan la. Se pa bourik non, se bourik ou konn moute. Pè Kolo mèt di misye sa fò. Konprann? Ay moute bourik monchè. Ban m, ban m di, ban m on ti lèy non, m santi w vle dekonpoze mwen. Frè m silvouplè, fè mesye sa ale, mete m alèz non, m vle alèz a mennaj mwen mwen menm. Ou vle alèz manman? Wi, m vle alèz mwen menm. M pa gen pwoblèm, jodi w ka alèz, demen si te vle m ka alèz tou wi. Lavi a e konsa l ye. Ou pap janm alèz, jan m wè w la, ou pa sanble yon moun k ap alèz, se kaka chen sèlman w ka ranmase ak fatra w ka jete. Ou pral alèz nan simityè. Nan simityè ou pral alèz, ou pa gen lòt kote pou w alèz ankò. Ou pa wè w tankou yon restan lanmò. Men Pè Kolo pa bliye se zanmi w mwen ye. Se zanmi w pa gen dwa ap imilye m konsa non Pè Kolo. M gen dyaspora monchè, m pa ka zanmi w, m pa gen, ki tit ou, ki tit ou, ki tit ou? A ki tit mwen jodi a m pa anyen. Tonnè kraze m Pè Kolo. Tonnè kraze m! Mwen menm mwen pa mi lòt level, m gen pou m tande w tande! M gen pou m fout tande w! M gen dyaspora nan mouda m, m gen dyaspora nan mouda m, m gen tout bagay yo nan bouda m. Apa mesye ap vin menase nou lakay nou an. Ou gen pou tande m, ou gen pou tande m. Apa mesye ap vin menase nou lakay nou an. Ou pa tande m di w m bezwen alèz a mennaj mwen. Pa gen pwoblèm, bon, bon m prale, bon m prale. Oh. Men de ti gele wi. Bonswa. Bonswa mesye. Bonswa mesye. Ah, bò isi a nou pa pran apèl telefòn non. Nou mèt ou e bagay. Hey, granmoun silans. Talè w ap gentan konnen. Talè w ap gentan konnen. Mesye, ou pa bezwen sadik, ou pa bezwen sa, ou dwe saj. Granmoun, mwen di w silans. Ok? Men kaka. Kote moun ki Smith lan la a? Sa w bezwen konn kiyès ki Smith lan, mesye? Ou konnen peyi a e konsa li ye, depi yon dyaspora antre yo toujou a la rechèch de li, se mwen ki bòs Smith lan wi. Ah, ok. Kisa? Kòman arete arrestasyon an? Kòman sa? Sa mennaj mwen fè? Arete! Poukisa n ap arete mennaj mwen? Hey, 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 madam! Non! Hey, madam, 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 madam! Non, se lòt bò, se lòt bò mennaj mwen sòti. Mesye, lè fin polis la nou arete l. Madam, silans! Kòmandan, kòmandan, sa l fè? Kòmandan, Arrestasyon, madanm! Kòmandan, sa l fè? Mesye, mesye! Kòmandan, sa l fè? E, granmoun. Mesye sa nan dwòg. Li nan dwòg, li nan kokayin. Li pran 2 machin kokayin, li antre Ayiti ansanm avè l. Depi sou je l, depi sou je l, fò te wè konsa. Depi sou je l. Kanpe la. Mesye, n ap arete m, enfo! Ou, depi sou je w, ou fout nan dwòg vre. Depi sou je w. E ou menm, mesye sa a? Mwen m pa. Mwen menm, on pèsonaj mwen ye, m pa konn anyen. E, latè m konn plante, latè. E, se pa fo moun li ye. E ou menm granmoun sa, ou menm? Mwen menm? Wi. Mwen menm se sèvis m konn rann wi. E frè m li ye. Se sèvis m konn rann. Frè m li ye. Ou mèt mete madanm nan nan prizon, m ap bay kontan. Ah, e frè ou, ou arestasyon. Non. Ou arete. Kòmandan. Ou arete. Kòmandan. Nan zannimo m sòti wi. Zannimo m sòti wi. Mezanmi souple, souple, fè m gras. Wi kòmandan, e jan w di an, ou mèt arete moun sa yo. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Men, ou bay. Kolo? Kolo! Sa w gen? Sa m wè la? Sa w fout wè? Ah non! Ou pa wè se lapolis ki vin pran l paske l antre Ayiti, li pa t gen antre Ayiti, Ayiti pa fout gen sekirite. Ah, ou fout manti! Ou fout manti! Li fout nan dwòg! Li fout nan dwòg! Enben mezanmi konn sa m ap di nou? Anvan, medam yo, kesyon, sa m ka di? Kesyon sa pou medam yo. Medam, anvan w wè lè kòmsi nou a, lè kòmsi bèl ti bredjenn, bèl ti baron, sa vle di a. Anvan w wè kòmsi w ouvè pye w bay nèg la, anvan w wè kòmsi w di nèg la wi, chache konn ki nèg li ye tande. Sa se yon leson m kite. Mezanmi, m te kontan wè nou. Orevwa tout moun. Pra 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 pra. Yon granmè t ap di, woy, gad yon ti kwidan. Men sa kwidan an ka fè. Mwen di nou mèsi, pataje, pataje, paske se sa k pou sipòte nou. Se sa ki pou toujou fè n avanse. Se lè w ap pataje e sa nou lage yo, epi w ap abòne, epi w ap like, epi w ap kòmante. So, m di nou mèsi deja moun ki pral fè sa yo.